Bonswa, bonswa, bonswa tout moun. Nou salye w nan non Jezi. Kòman w ye? Kòman w ye? Alò, pa bliye non pa mwen se Actaruis Joseph. Nou retounen pou nou pou yon dezyèm videyo. E nou di mèsi a tout moun ki te kòmante nan dènye videyo ke nou te genyen an. Men, pwochènman m ta renmen se ou menm ki pataje l. Plis moun ki pataje, ebyen, se konsa videyo ap rive lwen. E gen anpil moun ki te fè kòmantè sou dènye videyo a. Ebyen, nan videyo sa ou pral fè menm jan. Moun ki pataje plis la, e moun ki bay pi bon repons lan, pi bèl ide a, ebyen moun sa, l ap gen yon kado. Moun ki arive genyen premye kado sa a, ke jan nou te pwomèt lan, se Samedi Emmanuel. Samedi Emmanuel te arive bay yon bèl repons. Pa bliye pataje, pa bliye kite kòmantè ki nan lide w la, de istwa ke m pral di w la. N ap pati. Alò, se te yon dam ki gen mari li. Dam sa a, ou konnen, yo fèk marye. Lanmou an frèch, lanmou an frèch, jan m di w la, yo youn pa ka viv san lòt. Men gen yon bagay ki pase. Yo akize mari a, ke mari a te vòlè yon bagay nan yon travay ke l pa t fè l vre. Enben, yo arete mari a. Yo mete mari a nan prizon. Ebyen, dam nan pa gen pèsòn moun pou ki ede l. Dam nan frape tout pòt. Pa gen moun ki ede dam nan. Li mande prete lajan. Pa gen moun ki prete l lajan. Ebyen, dam nan rive yon sikonstans ke li pa wè si pou l monte, si pou l desann. Ebyen, gen yon gran nèg nan zòn nan ki di, mwen vle ede w. Konbyen kòb yo mande w pou w lage mari a? Ebyen, yo te mande l 50 000 dola pou yo te lage mari a nan prizon. Mesye a di avèk yon kondisyon, fò w kouche avè m dabò. Lè dam nan reflechi, dam nan pa gen lechwa. Li kouche avèk mesye a. Ebyen, aprè l fin kouche ak mesye a, ebyen, l pote lajan ale, yo lage mari a. Mari a kontan, mari a, dam nan kontan, paske mari l ap tounen lakay li. E mari a te fè yon refleksyon, li di, cheri, kote w jwenn lajan sa a? Kote lage m nan? Epi dam nan t ap eseye bay ti manti pa l, li di, se prete yo prete l. Li pa t vle bay nèg la verite. Ebyen, m pa konn sa k pase dam nan, yon jou li di mari a, m kwè kèlke semèn de sela, li di mari a, se kouche m te kouche avèk yon moun pou m te kapab lage w. Mari a rive fache anpil poutèt sa dam nan di l la. E dam nan arive pèdi mari l. Mari a kite l, mari a trete l de vye mo. Ou konn tout sa yon gason ka di yon fi lè l konnen madanm li twonpe l. M ap mande w, kisa w t ap fè nan ka sa? Èske ou t ap di mari w ou te kouche ak yon moun pou w te lage l? Èske w panse mari a fè enjistis dèske li kite fi a? Oubyen èske w panse sa fi a fè, li te byen fè l? E ou menm gason, èske w t ap aji jan w reyaji a? Oubyen èske ou t ap di mèsi cheri pou sakrifis sa w fè pou mwen an, se pa t yon bagay ki te entansyonèl? Pa bliye, lage kòmantè ankò. Moun ki pataje plis la. Moun ki pataje plis la. Ki lage l nan plizyè gwoup, ki lage l tout kote. Moun ki bay pi bèl ide a. Ebyen, n ap anonse non moun sa a kòm pwochèn ganyan. Se te zanmi w, frè w, Aktaro Joseph. À la prochaine.